Hello zanmi yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Jodi a mwen pote 23 fraz anglè pou ou. 23 fraz anglè w ap bezwen konnen pou w ka fè pwogrè nan travay ou. Li toujou bon pou fè pwogrè, pou de jou an jou, pou pale anglè a pi byen, pou w kapab jwenn rez nan travay ou, pou w kapab fè pwogrè nan peyi a. Anvan mwen rantre nan fraz yo, mwen vle fè nou sonje, si nou wè ti plis la nan foto m, sa vle di ou poko abòne. Menm si w te abòne deja, depi w wè ti plis la, sa vle di sistèm nan te dezabòne w, fò w repeze ti plis la ankò pou mwen. Ti kè a, peze li, si w renmen videyo m yo, peze ti kè a, fè l wouj. Epi, peze ti bouton kare a, fè l vin jòn, pou w kapab retounen nan videyo a lè ou bezwen. Number one, hi Lizette, I am Miss Paula. How may I help you? Hi Lizette, I am Miss Paula. How may I help you? Hi Lizette, non mwen se Madmwazèl Paula. Kòman m ka ede w? Number two. Nice to meet you, Miss Paula. Nice to meet you, Miss Paula. Très heureux pou m rankontre w, Miss Paula. Number three. Are you a supervisor in my department? Are you a supervisor in my department? Yes, I am. Èske w se yon sipèvizè nan depatman m nan? Wi. Number four. I'm here to help you. Mwen la pou m ede w. I am here to help you. Number five. Let me introduce you to Johnny. He will teach you everything you need to know about the job. Let me introduce you to Johnny. He will teach you everything you need to know about the job. Kite m entwodui w a Johnny. Johnny ap montre w tout sa w bezwen konnen de travay la. Ok, thanks. Number six. Lisette, when did you start working here? Lisette, when did you start working here? Lisette, ki lè w te kòmanse travay isit la? Number seven. I started working here yesterday. Mwen kòmanse travay isit la yè. Number eight. At what time do we go to lunch? At what time do we go to lunch? Ki lè n ale nan lunch? We go to lunch at 12 p.m. We come back at 12:30. We go to lunch at 12 p.m. We come back at 12:30. Nou al nan lunch a midi, nou retounen a midi 30. Number nine. Don't go too far, okay? No, I won't. No, I won't. Pa ale twò lwen, non. Non, m p ap ale twò lwen. Number 10. I love this job. I love this job. Mwen renmen travay la. Mwen renmen travay sa. Number 11. I can make enough money to pay the rent. Mwen ka fè ase lajan pou mwen peye rent mwen, pou mwen peye apatman m nan. Apatman ke m lwe a. Number 12. Today I'm cooking some black rice with mushrooms and shrimps. Today, I'm cooking some black rice with mushrooms and shrimps. Jodi a m ap kwit yon ti diri nwa avèk djondjon avèk shrimp. Can I have some? Lisette? Ha? No problem. I will bring you some. Can I have some? Èske ou ka ban m ladan? No problem. M ap pote yon ti bagay pou ou. Number 14. When is payday, Miss Paula? When is payday, Miss Paula? Kilè m ap touche, Miss Paula? Payday is Friday. W ap touche lè vandredi. Number 15. Wow, I can't wait to get my paycheck. Manman, m pa ka tann pou yo ban m paycheck la. Number 16. I have bills to pay. I have bills to pay. M gen bil pou m peye. Number 17. Who is calling me? Who is calling me? Kiyès k ap rele m nan? Number 18. I am busy. Mwen busy. Mwen okipe. Number 19. Please stop calling me. Èske moun sa kapab stop rele m, m pa vle moun pede rele m lè m busy konsa. Please stop calling me. Pa rele mwen nan lè sa yo. Number 20. In America, time is money. Nan Amerika, le temps c'est de l'argent. Number 21. It is time for me to make a lot of money. It is time for me to make a lot of money. Se lè pou m fè anpil lajan. Number 22. I don't have time to waste. M pa gen tan pou m gaspiye kounye a. I don't have time to waste. And number 23, I'm glad I live in America where everybody minds their business. I'm glad I live in America where everybody minds their business. Mwen kontan ke m ap viv nan Amerika kote tout moun ap okipe zafè yo. Ke Bondye kapab beni nou. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo. Pa bliye, si w poko abòne, peze ti plis la. Si w renmen videyo, peze ti kè a. Lè w peze ti kè a, li wouj, sa fè kè m kontan. Sa fè nou fè mwen souri sou lèv mwen, pa vre? Pou moun ki di m sanble avèk ansyen prezidan, m pa konn sa n ap pale a, ok? We will continue to say no to violence, no to vengeance, yes to reconciliation. On sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se. M p ap di rès la. Ok, bye bye.